Èske pastè Malory gen rezon? Ou pral di m sa nan yon kòmantè. Gade videyo a jiska lafen. Yon lidè kretyen pa enmi yon enkonvèti. M vle klè sou sa. Okontrè, nou se yon bèje, nou dwe abòde ak mizèrikòd, avèk konpasyon. Si yo ka vin deveni kretyen, ki vle di lòske yo vin kretyen, sa vle di ke se de moun ki pral mache nan limyè, de moun ki pral konfese peche yo, ki pral gade kòmandman Bondye a, ki p ap renmen lemonn, k ap demere fidèl e k ap pirifye yo. Donk, rapò yon lidè kretyen ak yon konvèti, li pa yon rapò ki negatif, non, nan sans ke, kòmsi anpil moun konprann ke n ap repouse moun, nou pa repouse moun. Kesyon, mes frères, se yon kesyon de prensip. Dans le ministère, lakay Bondye, chak moun gen travay pa l. Chak moun gen aktivite pa l. Se pa ke nou rejte lenkonvèti. Okontrè, si yo te rejte lenkonvèti, Zache pa t ap sove. Lafanm samaritèn pa t ap sove. Lafanm adiltè pa t ap sove. E menm Pyè pa t ap sove. Apot Pòl pa t ap sove. Men lesansyèl, pwen kilminan, mes frères, sè ke legliz vle vin antre nan yon amalgam ou senkretism, kote ke tout moun konprann yo ka fè tout bagay anndan legliz, pa akoz de renon yo, akoz de posiblite ekonomik yo, akoz de konpetans yo, akoz de relasyon yo, akoz de asèt yo. Li pa konsa. Lakay Bondye, yon enkonvèti welcome. Nou preche avèk mizèrikòd, pou yo ka kòm mwen nou vin devni kretyen, e se nou te bo ke sa k pral karakterize yo lè yo kretyen, yo pral viv nan limyè, yo pral konfese peche yo, yo pral gade kòmandman Bondye a, yo pral rayi lemonn, yo pral demere fidèl e y ap pirifye yo. Men, nan yon ti kout tan, mesye, ke m gade sa rapid, nan 2 Kwonik 26, Gon bagay k ap pase la pou m montre w men pwoblèm nan. Pwoblèm nou gen kounye a nan levanjil la se kòmsi tout est permis, tout n'est pas permis dans le sacerdoce. Se moun Bondye k travay ka Bondye. Se moun Bondye k pèfòme pou Bondye. Wa Ozyas te wa nan 2 Kwonik 26. Wa Ozyas se yon wa, l ap okipe dè zafè politik. Nan vèsè 7, li konsa, lòske Ozyas vin pwisan, kè l elve, l kòmanse konprann li plis ke Bondye, l ap peche kont Bondye. Ozyas rantre nan tanp lan pou l al brile dè pafen sur l'autel des parfums. Sakrifikatè Azarya antre apre l avèk 80 lòt sakrifikatè ki yo opoze ak Ozyas. Yo di Ozyas, se wa ou ye, wa pa gen ministè pou l al ofri pafen sou lotèl dè pafen. Yo di Ozyas, mete w deyò. Sa vle di ke, antanke wa, li pa t otorize al fè sa l ap fè la. Ebyen, se la, se sa m ap defann nan, nan konsèp k ap pral fèt la, sou pretèks se yon konsèp espirityèl, evanjelik. Mwen di ke gon moun mwen wè nan konsèy a, li pa kalifye pou l nan konsèy. Paske, lakay Bondye, m ap di ankò, payen an nou welcome li. Moun yo pa konn Bondye a se moun, nou renmen w. Nou preche w ak mizèrikòd. Men frè m, sè mwen, èske m ka pran yon moun ki pa konvèti, mwen ba l mikwo a pou l preche? Non. Nou ka byen ansanm. Nou ka fè biznis ansanm. Nou ka al lekòl ansanm. Nou ka travay ansanm. Nou ka menm manje ansanm dan le respè. Men an matyè de fwa, nou pa ka konprann li konsa. Nou ka chita avèk payen sou menm tab nan dè aktivite sosyal. Menm ta ka di, antre gimè, politik. Men an se ki a trè nan yon aktivite komin espirityèl, nou pa kapab gen relasyon sa avèk payen an. Pastè Malory, ou gen 5 segonn, segonn la, mwen la pou reponn ou silvouplè. Dans le sacerdoce, le païen a ses limites. Dans le service, le païen a ses limites. Lè m di payen an, se yon moun ki pa fè pati de legliz Kris la. Se ki vle di ke nou renmen payen an. Nou preche w pou sove. Men nou pa ka mete payen an sou chè pou l ap chante, pou l ap preche, pou l ap dirije, paske li pa moun Bondye. www.radiolao.com 24 sur 24, branche. Ke nanm ou beni.